Sa k ap fèt, ou anfòm? M salye w spesyalman k ap gad videyo sa nan lè sa. Kèlkeswa kote w twouve w aktyèlman la, m salye w spesyalman. Ou Etazini, ou sòti Chili oubyen Brezil, ou pran wout la, jounen jodi a ou Etazini, se trè byen. Men si w gen nan tèt ou, te gen nan objektif ou pou ale Kanada ilegal, men videyo sa se pou ou spesyalman, ou dwe pran tan w gade l jiska lafen. Biden vwayaje sòti Etazini jou ki te jedi 23 mas 2023, li rantre Kanada. Rantre Kanada, li reyini avèk premye minis Kanada ki se Justin Trudeau, pandan ke nan vandredi 24 mas yo siyen yon akò antre 2 peyi sa yo sou imigrasyon ilegal. Lè n pale de imigrasyon ilegal, nou tout konnen sa l ye deja, se sòti nan yon lòt peyi al nan yon lòt peyi san okenn dokiman legal pou antre nan peyi a. Ebyen, yo siyen yon akò pou anpeche imigrasyon ilegal kontinye fèt sou fwontyè a. Ou konnen gen anpil moun, lè yo rive Etazini, yo pa renmen Etazini, ebyen yo vle kite Etazini pou rantre Kanada. Yo pase New York, yo antre sou fwontyè a pou yo kapab rantre ilegal Kanada. Ebyen, apati de jodi a, sa fini. Yo anpeche tout moun ki ta renmen rantre Kanada d'une manière illégale. Si w vle rantre, yo motive w, yo ankouraje w pou rantre d'une manière légale Kanada. Se poutèt sa Joe Biden felisite Kanada pou inisyativ sa ke yo pran tou yo menm pou yo bay yon kantite moun ki nan oksidan ki ta renmen vini Kanada yon opòtinite pou yo kapab rantre legal. Sa vle di ou menm ki gen nan objektif pou rantre Kanada, ebyen chèche mwayen pou kapab rantre legal. Paske imedyatman yo fin siyen akò a, nan demen samdi 25 la, akò a gentan valab, li gentan rantre an vigè, e yo menm mete de kòmandan, de polisye sou fwontyè a pou anpeche moun franchi fwontyè a ilegal. E anplis, Joe Biden lanse pwosesis li a pou tout moun kapab rantre legal. Se nan objektif sa tou pou evite imigrasyon ilegal nan peyi yo ki fè Joe Biden lanse pwosesis sa, kote ke anpil moun te konn al gonfle sou fwontyè a Meksik pou kapab rantre Lèzetazini. Ebyen, nan objektif sa, Joe Biden lanse pwogram li an kote ke moun kapab rantre Lèzetazini legal. Se poutèt sa Kanada tou gen yon pwosesis tou pou moun kapab rantre legal nan peyi a, pou yo kapab vin travay. Ebyen, se poutèt sa mesye yo siyen akò sa pou anpeche anpil moun al gonfle sou fwontyè yo d'une manière illégale. Sa vle di ou menm k ap gad videyo sa spesyalman ki vle al Kanada, ki te gen nan tèt objektif pou antre Kanada, ebyen nou avize w, Joe Biden ansanm avèk premye minis Kanada siyen yon akò pou anpeche moun rantre sou fwontyè a ilegal. E anplis, youn nan bagay ke yo anonse tou nan jou sa, kote ke yo mete yon fon pou kapab ede Ayiti ansanm avèk polisye yo pou ranfòse polisye yo nan sekirite, yon afè de 100 milyon dola ameriken pou kapab ede Lèzeta Ayiti, pou kapab ede Ayiti nan zafè sekirite. Ou menm ki antre Lèzetazini, ebyen, kreye mwayen pou travay la pou rete la. Si w pa renmen l tou, ou vle vwayaje al Kanada, ebyen kreye mwayen pou ale d'une manière légale. Paske si w al eseye franchi fwontyè a d'une manière illégale, w ap gen gwo difikilte o kou de wout. Èske w te gen objektif pou rantre Kanada ilegal? Èske w dakò avèk akò sa Joe Biden siyen ansanm avèk premye minis Kanada Justin Trudeau? Ki enpak akò sa ap fè sou ou? Ou mèt di m yo nan kòmantè, m ap reponn nou, n ap analize yo, n ap kominike avè w. Se videyo sa nou t ap pataje avè w jodi a. Avan w ale Kanada, ebyen, gade videyo sa, pataje l avèk yon zanmi w, yon pwòch ou. Li menm li kapab gen enfòmasyon sa yo tou pou anpeche l al tonbe nan difikilte pi devan nan vwayaje ilegal pou rantre Kanada. N ap kwaze pou yon lòt videyo. Tchaw!